Bonjou, bonjou, bonswa. Bonswa fanatik YouTube mwen yo, mwen konnen mwen ba nou anpil kòd long. So m ap eseye, n ap eseye reprann nou a YouTube la ankò. So rete swiv ansanm avè nou. Nou gen yon pakèt videyo pou nou pote pou nou. Menm si pa gen tan. So jodi an la, m pa al travay. Wè sa vle di mwen travay prèske chak jou, so mwen vrèman pa gen tan. So jodi an m pa al travay, yè te fèt Jelen. Nou gen yon ti fèt pou nou fè pou li. Samdi si Dye ve. M kwè n ap ka mete sa sou YouTube. Epi jodi an li gen yon apwentman doktè pou 1 an lan. So kisa mwen pral fè, m pral montre nou, m pral prepare nou pou n al nan apwentman 1 an doktè lan ansanm avèk nou. Epi m pral kòmanse. So m kòm te kòmanse prepare m deja, and then pandan m ap prepare m di, ah, bon fè ti videyo sa pou fanatik YouTube mwen yo, menm si mwen pa vrèman la chak jou. So, JJ still ap dòmi, mwen gentan prepare rad li, bagay sa yo mwen fè breakfast pou li, mwen fè yon ti pancake kite pou li deja. So, li jis ap dòmi, and then mwen m ap fin prepare, m apre sa fò m leve l, 'cause nou gen apwentman a 11h45, and then li 11h14. So, mwen fin prepare ti figi a la, fè l yon ti jan pi bèl, epi apre sa pou n ale. Pa okipe nou de background nan. Li pa vrèman clean, but tout sa yo pou m fè jodi a, paske jodi a mwen gen tan, mwen pa al travay. So, rete swiv ansanm avèk nou. So, pou m pa kite YouTube la dead, paske mwen di, non, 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 mwen kite l twòp. So, mwen fè ti videyo, mwen fin ranje ti tèt mwen ankò, epi rete swiv. Kounya la, ok, m ap fin ranje figi m, m ap fin prepare m avan, apre sa m pral prepare JJ, but li prèske leve, mwen l ap bouje kò l la. So, li ta pi bon mwen, m pa t ap menm bezwen leve. So, mwen pa fè twò gwo makeup, m ap jis mete yon ti bagay nan figi m. Men JJ leve, m pral montre nou JJ kounya. M pa fè twò gwo makeup, m ap jis mete yon ti poud. That's it, paske m pa vle twò. Hey JJ, m ap montre nou JJ. Hi! Hi! So, ou leve prè, so m ap, pandan li leve, 'cause lè a ap mache, m p ap gentan benyen l. So, m ap jis fè twalèt li. Epi ba l breakfast li. What happened? Alright, so mwen fè twalèt li, mwen prepare twalèt li, let's go. Yeah, so kounya men JJ, say hi. Hi. Alright, se li granm ti bonè, lè m bezwen ale. Lè li gentan 11h19 kounya. So, m ap jis fè ti twalèt li tou piti. Paske m chanje diaper li, fè twalèt li, lè l vini la benyen, m ap jis fè twalèt li paske l fè cho. Pou l pa rete nan chalè. Come here. E se kounya m ap fè twalèt li, drage l. It's okay, ta wè ti kolot li pa gentan. M chanje kamera a bò pou n ka wè JJ. Kounya la m fin fè twalèt li, m pase ti twal sou li, kounya m ap pase yon ti lwil bebe sou po li. So, yo m ap pase krèm nan sou li, like I said, Jelen pa ti bebe ankò. So, m prepare ti rad li. E ti bebe li ye, m pa mete poud, m pa renmen mete poud sou timoun, I don't know why. Paske li fè labou apre. So, m mete ti lwil bebe a, epi that's it. And then li fè cho deyò a, m pa kwè ti pitit la bezwen cho. Tia, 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 tia. Kanpe. Yeah, so mwen travay lendi tou vandredi paske te fèt Jelen, mwen te pran jou a off. Ok, so kounya nou pare pou mache nan apwentman. Mwen gon valiz sou do mwen. Paske Li pi fasil pou m pot jele, pou m pot bagay. So, kounye a nou prale. Ok, kounye a nou deyò, nou prale nan machin nan. Jele fè ti kanpe paske m bouke. Machin nan, nou prale. Pa, pa, pa. Ouch, met ba kamera. Malve li fè cho, djedje. Ok guys, so kounye a mwen nan machin nan, mwen pral kòmanse kondwi. Say hi, JJ. Hi. Li fè cho, wè l ap swe. So m mete isi a, m desann vit la. Pou fredi, bagay la ka monte. M siye figi m. Ok guys, so mwen jis kòmanse ap kondwi. Appointment pa lwen. Ok, so JJ look better now. Li fè yon ti cho, m mete isi pou li. So nou prale. So Jerry la, nou tout la. But nou jis pa vrèman gen tan. Like I said, cause nou travay lendi a vandredi, and then nou gen ti samdi an off, ti samdi a dimanch lan nou gen, defwa nou pran l pou nou, defwa nou pran l pou nou, pou nou ka, konprann? But imagine ou gen tout jou, ou pa gen jou off, so it's just samdi, dimanch lan. So, m pral eseye pou m vini nan YouTube la pi souvan, menm si nou pa gen tan. Pa vre JJ? JJ is gonna help me out. So, pa okipe de machin nan si w wè l sal tou, paske, ouh, pitit. Kounya la, wè li gentan 11h43, but kote nou pral kay doktè a pa vrèman lwen. Nou rete la on minit la. 2 minit. So, talè m ap rive. Kounya m pral rekòmanse pote Jalen ankò. Ok, so, lè n rive kay doktè a, n a wè. Ok, guys. Li vrèman fè cho. Right, JJ? E m pa ka pote w ankò. Kilè w pral mache? Ok, guys. So, nou rive. Jalen? So, JJ chita. His Say hi. I am, just because it's a beautiful time of year. Lovely salad. Nou still ap ret tann. I am, just because it's a beautiful time of year. Lovely salad. Okay guys, so yo pral bay Jalen piki. So they went and get it ready. Yo prepare li, and then pou yo ba li piki. Pral gen pakèt kriye. Mwen gentan santi sa. So, n ap tann. Right, JJ, say hi. Say hi, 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 hi. Li gentan kriye deja, so li pral ba l piki a. Li pral double kriye. Apre sa, yo di konsa li, pwa li se 30, no, se 26, and then wotè li se 36, I think. 26 oubyen 32, yon bagay konsa. M pa vrèman sonje. So, rete swiv, n ap swiv tout bagay yo la, kounya la, live. So, m pral eseye gade si m ka met kamera yon kote pou piki a. So, lè m mete li, n a wè. So you have today to learn all those things. Sounds good. I know. So, when is the Ticklish, student huh? coming? You said no student coming? They're coming tomorrow? Or? Yes, one coming out now. Tomorrow's what, second? Tomorrow's the first. Oh, there's one, I think there's a PA student coming on the second. Another PA student or? No, a med student coming on the second, I think. And there's a PA student coming on the ninth or something, eighth. Okay, you're gonna be a full house. Yeah. So those were. But we're gonna know more than everybody. Think so? Yeah. So, You're the doctor. I'm gonna, It's you. Once you, most of the things we see are physicals, and once you guys get a hang of it, then you'll start taking turns to do it. Now, we'll see. How bad is this gonna be? Who knows? If I was you, I don't look at anything. All right, this chunky leg, you won't feel any pain. Ah! You won't feel any pain with this chunky leg. Look at me. Look at me. I'll be surprised if you feel any pain. Look at me. All right, man. Hold this and hug him. You got him? I know. I'm sorry, baby. Oh my goodness. One more here. Poor thing. I know, but All right, thank you, thank you, thank you. Okay, one more there. One more. Kounya nou fini, nou ale. Kounya la, se yon lòt bagay ankò. Li bezwen pou l pran san li. Nou bezwen pran san Jalen. So, m pa konn si pou m mennen l jodi a al pran san, oubyen pou m mennen l yon lòt lè. But m tou la, fò m tou fè tout bagay. So, genlè m ap mennen l jodi a paske, yeah, m ap mennen l jodi, m ap tou mennen l jodi a paske lè sa m tou gen tan. M ap tou fè l. Sorry. So, we done with the appointment. So now, we're gonna go get the blood work done. Alright, so m ap ba w yon janbe, w ap bwè yon lèt, and then nou pral pran san. Ok, papi? One more thing. Mwen oblije rete nan machin nan, ba li yon ti lèt avan n al pran san. So, li pa vle ankò, li gentan kòmanse pran, li kòmanse ba li, li pa vle ankò. So, kounye a m al pral pran san, so m prale talè. So, m sot rele mesye a la, mesye a di konsa, oh, nou pa bezwen mennen, m pa bezwen mennen Jalen al pran piki, l a mennen l lendi si Dieu veut, paske li ap la. So, that way, Jalen pa pran de doulè, wè. So, that way, li pran yon grenn doulè, so n ap mennen li lendi si Dieu veut la al pran san. So, l pa bezwen pran li jodi a, paske lè konsa, doulè sa a gentan pase. L pa bezwen al fè yon lòt kriye ankò lè y ap pike li. So, sa se finisman videyo a, guys. M ap ba nou rantre lakay. M genlè pral pase kay papa m nan real quick. Epi m ap eseye antre lakay, and then m ap eseye al eseye cook yon bagay, fè yon manje. But sa se finisman videyo a, nou al nan appointment avèk JJ. JJ have fun a little, apre sa l kriye. Bon, so yeah, so m ta swete nou renmen videyo a. Si nou renmen videyo a, ba li yon like, yon kòmantè, yon share, and then pataje, abòne sou paj la. Menm si nou pa la, m ap vini, m ap eseye lage. M ap eseye fè li chak mwa, oubyen chak 3 semèn. So, m ap eseye yon jan pou nou kanmenm, paske sa n ap rele fè, n ap rele tankou TikTok tou, n ap eseye gade kote nou ka tounen back nan TikTok, kote nou ka tounen back nan YouTube. N ap fè efò a kanmenm pou nou ka fè sa. So, rete swiv avèk nou, n ap travay, m ap travay sou sa anpil. So, pataje epi one love, ok? Peace. Mwen renmen nou tout anpil. Mèsi a tout moun ki tcheke sou nou yo, lè yo pa wè nou. Mèsi anpil, mèsi.